Gade, m pral konekte kont Amazon mwen an, kont Seller Central Amazon mwen an, m pral montre w egzakteman kijan m ap jere kòb anndan Amazon. Ret swiv avè m. La, guys, m tonbe sou Seller Central Amazon mwen an la, guys. Nou ka wè la, sa se non m ki la, Wenzor. Ok, la m sou Seller Central la. Pandan m monte a la, mwen gen 13 kòmand la. Ok, men konbyen kòb mwen te gentan fè la. Sa se tout kòmand mwen te gentan ranpli sou Amazon, ok. Kote ke mwen fè 919 dola 58 pou kòmand sa. 13 kòmand sa ki la, l poko ladan. Men total kòb mwen genyen. Lòt semèn k ap vini an la, Amazon pral peye m, guys. Kote ke mwen gentan gen 62 578 dola, ok. Sa se kòb ki gentan fèt pou jounen an. Plis m gen 13 kòmand la, guys, kote ke mwen pral ranpli kounye kòb sa pral plis ke mil konbyen dola pou jounen an. Kote ke, monchè, nan moman mwa desanm nan, se moman pou kòmanse biznis sou Amazon. M pral montre w yon pwodui ki sou Amazon k ap vann 60 dola, kote ke m pral montre w kijan pou jwenn li avèk 2, 3, 4 dola. E ret swiv avè m, sa w gen la, ret swiv avè m. Oh, oh. La, guys, gade yon kas n ap gade la, yon kas, yon ekoutè, ok? N ap gade ekoutè sa, kote ke ekoutè sa k ap vann 59 dola 99, ann di 60 dola sou Amazon. Kote ke nou pral montre w exactly ki bò ou ka jwenn ekoutè sa avèk 1 dola, 3 dola, 4 dola, epi pou vin vann li avèk menm pri sa oubyen pi ba jan w vle vann li an, pi chè menm jan w vle vann li an, ke nou pral montre w kijan pou vin vann li sou Amazon, guys. Nou pral dirèkteman right here. La se menm kas nou t ap gade a, guys, ok? Nou ka wè kas sa nou t ap gade an ki vann 60 dola sou Amazon nan, kote ki avèk 3, 2 dola, jiska 1 dola 93, guys, kote nou ka vini. Nou vin achte menm kas sa yo, epi m ap montre w kijan pou al vann yo sou Amazon avèk 50, 60 dola, jan w ta renmen vann li an. Se pa sèlman kas, se nenpòt pwodui ke ou ta renmen vann, guys. Mwen menm, m ap montre w ki bò pou jwenn pwodui sa yo avèk yon ti kal pri, epi pou al vann yo byen chè sou Amazon, guys. Ou imajine w, ou menm ki konn achte nan men Amazon, ou pa konn konbyen fwa ke w ap achte yon pwodui, se pwodui pa m ou achte, se yon pwodui ayisyen ke ou achte. Ou menm ou se yon ayisyen, ke mwen menm, mwen gen yon fòmasyon mwen bay an kreyòl, ke kote ke mwen montre w egzakteman kijan pou vin vann sou Amazon, kote ke menm pwodui sa yo n ap gade la, guys, avèk 1 dola, 2 dola, 3 dola, kote ke nou pral montre w a, guys, kote ke ou ka al vann pwodui sa sou Amazon avèk 50, 40 dola, ou ka menm met logo pa w sou pwodui an, ok? Nou montre w egzakteman de vandè k ap vann pwodui sa, kote ou pral mande supplier yo pou yo mete foto w oubyen pou yo mete brand ou sou pwodui sa, si ou ta renmen fè mak prive sou Amazon, kote ke ou ta renmen vann pwòp non sou Amazon, nou pral montre w egzakteman kijan pou fè sa, guys. Ou menm ki ta renmen vin vann sou Amazon, guys, vini, m ap montre w egzakteman kijan pou vann sou Amazon, menm ke se cheve, menm ke se bagay medam yo, menm ke se nenpòt sa ke ou ta renmen vann. Ok, mwen menm mwen ka montre w egzakteman kijan pou vin vann li byen chè sou Amazon, epi lè w al la right here, kote ke ou kapab vin achte pwodui avèk yon ti kras kòb, kote ke n ap montre w egzakteman kijan pou vin achte pwodui yo la, 1 dola, 2 dola, 3 dola, 4 dola, epi pou al vann yo Amazon 50, 40 dola, menm 60 dola ou plis, guys. Pa rate opòtinite sa. Mwen menm se yon Ayisyen k ap vann sou Amazon, ok? Anben, ou menm, si w ta renmen vann sou Amazon, mwen gen yon fòmasyon mwen esplike w de A a Z kijan pou vin vann sou Amazon, kijan pou jere plizyè milye nan Amazon. Mwen gen fòmasyon an, mwen gen elèv mwen ki gen sèlman yon semèn, 2 semèn, guys, ki gentan ap fè kòb. Fòmasyon sa m ba w lan, li pa gen anpil videyo, se yon fòmasyon ki just genyen sa ki nesesè yo sèlman, epi pou vin fè biznis ou sou Amazon. Anyen ankò. Amazon pa konplike. Ou menm k ap gade pwodui sa yo, ou panse se Amazon k ap vann yo? Non. Se de moun tankou mwen menm avè w k ap vann yo. Epi elèv mwen yo ki se Ayisyen, mwen menm ki se pwofesyonèl vandè ayisyen ki sou Amazon, kote ke mwen ka montre w exactly kijan pou vin fè kòb sou Amazon. Nenpòt bagay ou ta renmen vin vann nan, pran fòmasyon an, epi n ap montre w egzakteman kijan pou vin achte yo la avèk yon ti kal kòb, epi pou al vann yo byen chè sou Amazon, guys. Kote ke ou menm lè w vin achte pwodui sa, ou kapab bay Amazon li, epi Amazon ap vann li pou ou sèlman ke kòb ou ap tonbe nan kont ou, epi Amazon ap travay avè w. Ok? Si w ta renmen konn kijan pou fè tout bagay sa yo, pran fòmasyon an, kontakte nou, epi n ap di w egzakteman kijan pou fè biznis lan, kijan pou vin vann sou Amazon tankou m, kijan pou vin vann pou w ap fè kòb sou Amazon. Hi, bye, n ap wè lè w fin achte fòmasyon an, oubyen kontakte m, guys, si w ta renmen pran fòmasyon an, and then, bye bye.